ap reflechi sou sa ke n ap di de enstabilite politik ann Ayiti. Men, chak jèn k ap grandi, yo vin met yon bagay nan tèt li, sa vle di, sa vin rann tankou fason pou peyi a li menm li ta ale vè lavan, li p ap janm ka ale, paske depi yon sosyete kwè nan tranzisyon, sa vle di, tranzisyon ki sa l ye? Li te ka pasaj de yon gouvèneman a yon lòt, men se pa sa l ye. Egzakteman. Li se yon pasaj de yon gouvèneman avèk yon gouvèneman defakto. Poukisa m di sa? Paske lè gen yon tranzisyon, se yon moun, sa vle di tout moun ki nan opozisyon, y ap goumen. Ou pa konn poukisa y ap goumen, pa gen yon dwati vre. Ou pa wè ki chemen, e pa gen yon tèminoloji kote pou wè yo di w e tout opozisyon ap goumen, e pouvwa an plas ap goumen pou wè yo ka fini pa rive avèk yon antant. Pa gen yon konsansis antre opozisyon an e pouvwa an plas. M dakò, e mwen menm m pa pou Jovenel ale antanke yon jèn, yon sitwayen ayisyen, e m dakò pou Jovenel ale, eskize mwen, m dakò pou l ale. Men ale a se youn, men èske w panse tankou e kesyon pwoblèm ensekirite ki genyen nan peyi Dayiti aktyèlman, ak tout opozisyon an la, l ap viv sitiyasyon òrib sa a? Èske w panse tankou ale Jovenel la se li ki pral solisyon peyi a si pa gon konsyans, yon inifikasyon antre ni pouvwa an plas ni opozisyon, kèlkeswa pouvwa e pati endepandan tou, tout sa yo la, donk kòm Ayiti pa genyen, nan lòt peyi, nou kapab di pati politik ki endepandan, yon moun gen dwa ale nan yon pati ki endepandan. Ou konprann? Èske n panse tankou sa yon solisyon pral gen yon solisyon pou peyi a vre? Kite konfrè nou reponn ou mèt rete. Lòt kesyon ankò, m gen yon lòt kesyon ankò, nou kapab note l. E pwoblèm sa a, li pa pwoblèm, e jan w wè Ayisyen ap di, se Ayisyen ki pa met tèt ansanm, e pa pwoblèm nan sa. Pase sou Nicolas Geffrard, lansyen prezidan Dayiti, e nou sonje, e te gon akò, te gon kòkòda k te siyen an 1860, o diznevyèm syèk, e avèk Litali de lepòk. Men, e ki di Litali di e Vatikan. Pase yo te siyen akò a, tout bagay ki gen pou pase Ayiti, depi konsène Leta, Legliz katolik dwe okouran, l dwe konnen. Ou wè sa m di w la? Donk, kounya la, e se vre yo lage tout sa yo sou kesyon e politik ayisyèn nan, men pa pou otan, nou pa manyen e legliz yo menm, katolik, pwotestan, tout sa yo, sa vin rann yo mete moun yo nan yon konfizyon, yo pa ka konprann ki kote yo prale vre, sèlman yo fè y ap batay, y ap batay. Men yo pa gen yon destinasyon pou yo di men kote y ap rive. Paske, lontan m te konn ap reflechi, m di, paske Ayisyen ap goumen paske l nan grangou. Men m pa wè Ayisyen ap goumen pou l sot nan mizè ankò non. Paske tout sa w fè ou kraze brize. Menm moun k al lekòl la ap di w konsa, e barikad se avni w. E tandiske pitit li aletranje l ap etidye. Ou konprann sa m di w la? Epi ankò, e Ilik Dezidan sot di yon bagay la, m pa dakò avè Ilik. Kesyon Ilik ap di konsa, si nèg sa yo pa t nan peyi a, e peyi a ta gentan kraze deja. E m p ap ban n manti. Si nou fon kout pye oubyen on kout dèy sou kesyon boujwa oubyen klas aristokratik oubyen klas elit nan peyi Dayiti, sa se pa, nou pa moutre ke klas sa li la pou peyi a ale vè lavan. Deja nou gon gouvèneman likratif, sètadi on gouvèneman ki o pwofi de la boujwazi ayisyèn ou ankò de la klas aristokratik. Sa vle di sa vin mete tèt ansanm avèk gouvèneman. E m te ka di, eskize m pou ekspresyon tèt pete sa a, bagay sa yo, ki vin met tèt ansanm. Paske, ki nèg ki t ap renmen Jovenel, tèt grenn sa a? Paske milat yo jwenn tout opòtinite yo, yo tou pwofite, se sont des pwofitè. E m te kontan pou m ke m te fè sijesyon sa a e poze de kesyon sa yo. M panse ke m pral retounen anba live la pou m ka jwenn repons yo. Te kontan ansanm avè w tou. Ou mèt kontinye, mesye Eric pral reponn pou nou. Mesye Lerivière, m konnen w ap chache bagay. M konnen w ap chache bagay, so nou pral reponn ou byen rapid. Ou te pale de pwoblèm ensekirite. Si Jovenel ale, èske pwoblèm ensekirite ap rezoud? Premye bagay n ap di w, prezidan, kòm nou te di l talè an, li se garan bòn mach, li se responsab sekirite w. Jounen jodi a, si w gen yon prezidan ki pa ka ba w sekirite, li pa gen enterè pou l rete. N ap pran de egzanp pratik. Etidyan ap fè manifestasyon, l ap mande yon bagay, lapolis ba l gaz. Ou jwenn lòt moun, avoka ap fè manifestasyon, k ap mande jistis, avoka ba l gaz. Ou t ap gade Jenèf ki nan lari an, li fè manifestasyon l e l pase trè trè byen ak tout gwo zam li nan men l, li pase trè trè byen. E dotan plis li mande revoke yon minis pou mwen. Sa pa gen 3 jou li fèt. Ou pral wè jodi an, ou pral di m se pa ale Jovenel la ki pral ba w sekirite? Si te gen jistis, chak grenn nèg te konnen men ki santans ki pral pran yo, ou panse t ap gen tout bandi sa yo? Se vre avèk Martelly te gen kèk grenn. Se vre sou Jean Bertrand Aristide te gen, men jounen jodi an, on moun ka wè sa k ap pase la. Pa gen menm on ti tankou nèg yo pa fè. Nou pral pran egzanp toujou pou montre w Jovenel se youn nan moun ki pwoblèm ensekirite an Ayiti. Ann antann nou, Anèl Joseph te nan prizon. Pandan l gon pwoblèm avèk Gracia Delva, pandan yo te site non Gracia, Anèl depoze yon kote. Pandan l gon senti pwoblèm li mande pou Gracia pa vote Joseph Lambert. Gracia vote l. Li gen pwoblèm ak Gracia, l menase l. Ou wè dosye Anèl la ki tande yo ankò, ou pa wè Anèl ki tande yo, Anèl pase devan jij. Sa vle di, ou jwenn yon ekip nèg nèg phtk yo, se yo menm k ap manbre ensekirite a an Ayiti. Nou prale toujou. Ou ka di m nan kantite zam y ap jwenn yo, ki kantite gwo nèg y arete ladan yo? Kiyès ki responsab? Pò yo kiyès ki genyen yo? Dwàn yo menm lè nèg la ta fè yon kontra avèk yon boujwa, li m konnen se avèk Fredo m fè tèl kontra. Si zam nan pase nan tèl dwàn, si se avèk li m fè l, m ap rele Fredo pou m di Fredo sa k pase rele direktè la fò m gen eksplikasyon sou sa. Ou pa toujou wè se ti malere yo arete? Ou pa toujou wè se ti vòlè poul yo arete? Ou janm wè yo arete gwo vòlè yo? Ou janm wè yo arete nèg k ap touye moun yo? Nou prale toujou. Nan tout baz lapolis di y ap fè entèvansyon yo. Ou janm tande y arete yonn nan bandi yo? Ou pa toujou tande se inosan ki mouri? Poukisa lapolis pa ka fè yo? Poukisa yo pa ka fè yo? Si se pa yon krim deta li ye, poukisa lapolis pa ka fè yo? Pou n ale nan tranzisyon, wi se nòmal pou n al nan tranzisyon paske jounen jodi an, yo di se konstitisyon pwoblèm nan ki bay tout sa w wè k ap pase jodi an. Ebyen konstitisyon an li pa ka fèt avèk yon grenn moun paske li gen nòm ni. Li gen bagay ladan l ki di men kòman w dwe manyen l. Kòm prezidan ki la a, li pa gen kapasite sa paske ou pa ka chanje yon konstitisyon san w pa gen chanm lan. Ou pa gen lè 2 chanm yo. Ou pa ka chanje konstitisyon paske gen de bagay fò l pase devan mesye yo. Se ou k kraze a fò. Se ou k voye mesye yo ale pou w panse w ta pral plis alèz. Ebyen si w voye mesye yo ale pa ka gen konstitisyon. Ou oblije, yo pa ka al fè eleksyon tou avèk menm konstitisyon an paske se yon pwoblèm li ye. Ebyen yo oblije gen yon tranzisyon pou chanje konstitisyon an. Pou gen yon referandòm. Se sa l ye wi. E kamarad la te gen yon lòt bagay ankò, li te pale de boujwa. Ok. Ou pale de boujwa. M jan m sot di l toutalè an, m di, m ap reprann ankò, si mesye sa yo pa la, n t ap gen plis chomaj nan peyi an. E sa k fè m di sa? Pou m konbat vòlè, fò m bay travay, fò m bay manje. Pou m fè konkirans sur le marché avèk yon moun, fò m gen yon magazen. Lè moun nan vann diri l la 100 goud, fò m ka vann pa m nan 90 goud. Si mesye yo pa la, an a, si m ap di w, tout ponp gaz ki genyen an Ayiti yo pou boujwa yo ye wi. Ayiti gen, e leta ayisyen gen 2 sèl bank wi. Se brh, bnc. Tout bank ou tande Sogener, Unibank, yon ekip bagay, e bank leta yo ye, e bank boujwa yo ye. Se yo ki bay travay, se yo ki fè tout bagay. Pou vann machin, pou vann diri, pou vann yon ekip bagay, se yo ki fè kòmand lan. Se sa k fè m di w, mesye yo, si yo pa la, si sektè prive a pa la, ou pa gen peyi. Pou fè konkirans avè l, fò m ka di, bon, jounen jodi an, m envesti nan agrikilti. Olye mesye yo envesti nan agrikilti, mesye yo, gen plis zam ann Ayiti ke tè, wi. Ou konnen sa? Gen plis zam ke tè. Poutan, on sèl motokiltè, on sèl motokiltè te ka machinen yon vale, byen ke l t ap pran tan. Ou wè sa m di w la? So, sa vle di gen de bagay, ou lè w bezwen fè l, ann ale. SINA, ki te Ciment National d'Haïti, ki nan tout dekrè prezidan pran, ou janm tande l pale de SINA? Ou janm tande l pale de Minoterie d'Haïti? Ou janm tande l pale de Fermat, kote ki gen bon tè, ki ka bay legim, ki ka fè yon ekip bagay? Ou janm tande kote l pale de Ans Wouj? Kote ki bay echalòt, ki bay yon ekip bagay? Ou janm tande kote l pale de mamelad, kote ki bay chou k fè yon pakèt bagay? Ou janm tande l pale de Latibonit, si e pa bò kozè l, li fè yon rantre pou l al fè yon simagri? Ou janm tande l pale de sa yo? Sepandan, li di w elektrisite, l ap achte, menm li menm pandan l ap plenyen, li di w mesye men sa yo fè nan elektrisite, li di w l ap fè se solèy avèk dlo, tout jeneratris la te yo, tout sèvi avèk gaz wi. E si w ta mande konbyen kòb pa komin chak jou yon jeneratris ta dwe brile, monchè sa t ap fè w mal anpil. Jounen jodi a m mande fò n rebwase kat lan. Mwen m pa nan yon kesyon de opozisyon. Men konstitisyon di klèman men kòman manda w dwe kòmanse, men kòman l fini. Nou la Jovenel pa kapab ke l ale l ba yon lòt moun chans lan ke w gen yon tranzisyon ki vini ki fè yon bagay serye pou n vini avèk yon lòt leta. Èske ou panse se tranzisyon ki pral pote yon chanjman nan peyi a? Paske dat n ap pran tranzisyon, kisa w panse depa Jovenel 7 fevriye 2021 la, ki chanjman pozitif ou panse ki pral genyen? Ou p ap vin avèk yon tranzisyon pou l al travay, pou l al ba w manje, pou l fè yon ekip bagay. Ou vin avèk yon tranzisyon pou chanje yon lòt leta. Pou vin avèk, n ap pran egzanp, tranzisyon an pote fwi, ann ale an 90. Eleksyon 90, Madam Ertha Trouillot, se te yon Ayisyèn li te ye, men li te fè yon eleksyon. Li fè yon eleksyon. Li te vin avèk Aristide, li fè yon eleksyon. Tout moun wè li te bay rezilta. Se ki tip de moun kounye a ou pral mete nan tranzisyon an? Se la a kesyon an. Se ki tip de moun ou pral mete nan tranzisyon an? Paske tranzisyon an, konstitisyon an di klèman men ki kote ou ta dwe ale. Ou genyen, ou ka ale nan Sena a, prezidan Sena a, ou ka ale nan kasasyon, konsa tou ou ka ale nan sali piblik. Sa vle di gon ekip bagay kounye an, se mesye yo ki pral met tèt yo ansanm, ki tip de tranzisyon ou pral fè? Paske ou gon rezilta ou bezwen k ap vini avèk tèl tip ou tèl rezilta ou bezwen. Se pa tranzisyon ki pral ba w travay, men l ka vin avèk yon lòt leta. Non, mwen m konprann ou trè byen. An nou gade, petèt alepòk m te timoun, Jean Bertrand Aristide se te pi bon e pi bon prezidan ke Ayiti te ka konnen de tout listwa. E pou rive arive avèk Jean Bertrand Aristide o pouvwa, kisa nèg yo te fè? Nou konnen aprè 86, yo fè, yo eskli tout makout, yo di makout pa ladan, divalyeris yo pa ladan. Epi, yo ban nou konstitisyon sa a, ki ban nou Madam Ertha Pascal Trouillot kòm ki te prezidan nan kou kasasyon, m kwè sa, si m pa manti, e ki vin devni prezidan ki fè eleksyon. Men nan fason ke nèg yo panse ke yo ta pral itilize Aristide la, men lè yo rive, yo wè se yon Aristide, yo wè se yon Aristide ki an favè pèp, kisa yo fè? Se menm nèg sa yo ankò ki pran lari, ki bay Aristide plizyè koudeta, se menm yo menm jounen jodi a ki toujou la nan lari a ap mande tranzisyon an. Èske w panse avèk nèg sa yo, nou menm n ap ka soti nan sitiyasyon ke nou ye la? M pral di w yon bagay. Se sa m sot di w toutalè an. Se ki tip de tranzisyon ou pral genyen. E sou Aristide, e n ap di w sa byen, pou bagay moun pa konnen, mesye yo vin avèk 184, avèk nouvo kontra sosyal. Mesye yo vin avèk nouvo kontra sosyal, 184. E Michel Martelly se yonn nan moun ki te ladan l. Te gen mesye APED yo ki te ladan l. Te gen mesye Lebrun ki te ladan l. Ok, sa m ap di w e bagay nou konnen. E lè mesye yo vini avèk nouvo kontra sosyal lan, mesye yo di yo pral chanje lavi moun. Lè mesye yo wè tout sa yo fè, yo wè tout moun an favè Aristide, mesye yo fè yon lòt bagay, yo antann yo avèk blan. Lè mesye yo antann yo avèk blan, lè sa pa ka mache, li vin genyen yon koudeta, yon koudeta kote se fòs ame a ki bay koudeta. Tounen Aristide, li kraze lame a, se li ki pwoblèm lan, li kraze lame a. Men kraze lame a, aprè sa, èske pa t gen èske pa t gen sekirite nan peyi a? Te toujou gen sekirite. Èske lame a te fè nou byen? Non, li pa t fè nou byen. Se vre, gen dwa mwen menm, m gen dwa pa t chwazi kraze l, m te m gen dwa fè yon lòt bagay avè l. Men li menm, se te sa li te wè pou l te fè, se te kraze l. Pandan l te kraze l, li gen dwa te gen yon lòt opsyon. Andeyò de lame a, te vin gen plizyè lòt inite. Yo te kab toujou bay sekirite. Yo te ka toujou bay sekirite. E m ap di w, gen youn nan moun, malgre tou, aprè tout sa misye fè pou n te gen demokrasi nan peyi a, misye fè anpil batay, men aprè sa misye fè peyi a anpil tò tou, jounen jodi a ki ede n rive nan eta nou ye la, ki se Evens Paul. Ok? Blan an jwe avèk Evens Paul kòm yon entèlijan, kòm yon gwo politisyen Ayiti konnen. Mesye yo vini jounen aprè sa, mesye yo vin fè koudeta, se koudeta ki pral mennen n tout kote n prale la. Ok men koudeta a li fwape n tèlman sa pa vle di tou n pat ka gen sekirite aprè Aristide vin repran ankò te tout bagay te nòmal tout moun te ka mache.